Hello guys, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo an. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou mes amours. Videyo jodi a mwen fè se pou mesye m yo, mwen pote 2 pati. Premye pati a se pou mesye yo, epi dezyèm pati a se ap pou medam yo. Ok, map di w byenvni sou chanèl la, ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la. Si w poko fè sa, envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt. Ou menm ki pral pran le tan, le soin pou gade videyo a, lè w fin gade l, pataje l epi kite yon kòmantè pou mwen ladan l. Yon mo dankourajman e kite yon kòmantè pou mwen sou sa m pral pale a. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil avèk tout fanatik mwen yo, tout moun ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki fèk abòne avèm, map diw yon gran mèsi dèskew te abòne avèm, ou pap regrèt ok mes amours. Ok ann ale. Jounen jodi a nou wè gen anpil mesye ki just renmen. Kisa? Renmen sòti nan kè, pa vre? Renmen sòti nan kè? Renmen pèmèt ou gen lanmou pou yon moun. Ou chwazi yon fi kòm madanm ou. Èske w gen de kè? Non. Yon sèl kè a ki kapab renmen plizyè fi? Li pa posib mesye. Poukisa nou oblije fè l konsa? Wi. Ou pa dwe fè l konsa. Pa fè l konsa. Imajine w, yon mesye, lè l gen madanm li, Se pou l renmen l. Li dwe ba l valè. Hein. Lè w gen madanm ou sa bèl, lè w valorize l tout kote l ye, sa pèmèt ke lòt moun ba l respè. Hein, si w gen pwòp madanm ou, ou pa ba l respè, ou pa ba l valè, kòman w ta vle pou lòt moun ba l valè? Non, ditou. Ou dwe fè madanm ou santi ke l ap viv. Lè w t ap koze avè l, chak jou lè w ap vini ou pote yon ti siwèt, ou pote yon ti chokola. Hein? Lè l vin madanm ou nan kay, sa k fè w pa ka fè? Wi, m ka konprann, nou vin nan kay. Vin gen plis bagay sou kont nou pou nou fè. Menm lè w pa pote l chak jou, pote l yon jou. L ap kontan. Ou gen madanm ou, ou sòti avè l, w al nan maryaj, ou ale nan yon bar, sa vle di, nan restoran tout sa. Si madanm ou di w bo l, sa k fè w pa ka bo l? Paske w wè gen lòt fanm la? Oh Seyè, m te sot nan kòt yon gason. Men mesye yo, bay medam yo valè yo non. Fè medam yo santi y ap viv. Hein? Nou dwe fè medam yo santi y ap viv, men poukisa nou oblije aji konsa ansanm avèk yo? Di m byen, poukisa nou dwe aji ansanm avèk yo konsa? Toujou fè yo santi y ap viv. Humm. Piga nou fè yo soufri nan lanmou. Sispann fè medam yo soufri nan lanmou. Defwa gen gason ki konn jwenn yon fi ki renmen l. Epi, se pa sa ki nan panse l. Pafwa yon bon konn ap soufri nan men youn ki pa bon. Yo di sa wi souvan, li verite. Li verite. Ya, nou dwe bay medam yo respè a, mesye. Pa egzanp, mesye, si nou ta gen yon lòt fi ki wè nou, ki renmen nou, depi nou gentan gen madanm, si fi a ta vin koze avèk nou, nou p ap gen kran pou n di l nou gen madanm non, paske nou visye. Nou toujou di nou pa gen pye a, bagay sa yo, men non! Se pa pye a pou nou genyen non, sa ou a, kontante w avè l, sa k fè w pa kontante w avèk sa Bondye ba ou a? Hein mes amours, m renmen nou anpil mesye m yo. Men bay madam yo tout valè. Ou pa ka gen madanm ou, ou pa ka gen madanm ou pa konn ki koulè kilòt li pi renmen mete. Nou gentan konnen medam yo pi konplike pase mesye yo. N'est-ce pas? Men cheri, si m ansanm avè w, ou dwe konn ki koulè kilòt m pi renmen mete. Si m ansanm avèk yon gason, gason an pa ka tann se fi a ki pou ap mande l, cheri m bezwen sandal. Gen gason ki konsa, m pa konn si se di yo di, m pa konnen si se yo renmen lè fanm ap mande yo. Bon mwen m pa ka pran nenpòt gason paske m se yon moun m pa renmen mande moun. Ditou cheri, si m ansanm avè w, ou dwe konn nesesite m, ou dwe konn sa m bezwen. Hein? Pale m byen. An pou m ansanm avè w pou se mwen menm k ap di w cheri, m pa gen sesi, m pa gen sandal, m pa se. E tandiske lè m potko nan kay ansanm avè w, vire tounen lè w ap vin lakay mwen, w ap pote ti bagay pou mwen, pa vre? Epitou kan m vin nan kay ansanm avè w, w pa ka ban m menm valè a. Mesye yo bay medam yo valè yo, fè yo santi y ap viv, Tout kote yo rive, hein. M pa ka gen mennaj mwen, or madanm mwen m ap mache avè l, nou nan lari, fi a jis devan ou di mwens gason an jis dèyè. Ey, di m byen, kote renmen pa w la sòti, li pa sot nan kè oubyen ou pa gen lanmou nan kè w? Di m byen. Si fi a jis devan, nèg la jis dèyè mwen, ou di mwens ke si m ansanm avèk madanm mwen, nèg la jis devan, fi a jis dèyè. Si yon nèg pase men l pran m, sa w pral di l? Ou pa ka nan goumen avè l paske ou pa jwenn li avèk okenn moun non. Li pa posib mesye, pa gen lòt nèg k ap pran l vre men li pa posib. Nou pa dwe fè l konsa, nou sipoze valorize madanm nou. Hein? Menm jan w renmen manman w lan ou sot nan vant li, li se yon fi tou. Ou dwe renmen l. Fè l santi l ap viv. M renmen sa. E sa fè mwen menm anfen. Ay m tèlman renmen nèg ki gen lanmou lakay yo, si yon nèg pa gen lanmou lakay li, m pa t ap janm ka ansanm avè l ditou. E m wè gason pa gen lanmou lakay yo. Li pa bèl, li pa bèl ditou, ditou, ditou. Nou sipoze gen lanmou lakay nou pou madanm nou, ok mesye yo. Nou dwe gen lanmou lakay nou pou madanm nou, fè madanm nou santi l ap viv. Fè l santi ke li yon fi menm jan avèk tout lòt fi yo, menm jan w ap mache nan lari a. Ou wè yon fi, waw, li tèl bèl, li anfòm. Ou pa konn si se pa nan poutèt lanmou madanm ou ap soufri ki fè l pa janm ka gwo. Di m byen. Ou fè l soufri twòp, ou fè l fè jalouzi twòp. Lè w sot travay, si l ap vin bo. Gen gason t konsa wi, bon, wè, m gen yon zanmi m ki te ansanm avèk yon mesye. Ou wè lè nèg la sot travay l ap kouri, men papi tololo, men papi. Nèg la di epa ou gen nou vant ou t plen la. Eyy! Mwen tout a gon nèg konsa, li di depi m maten yo m nan solèy m ap travay ou menm ou fè jounen la, w ap vin di yo men ma ou men ma ou ap vin anmègde m. Sot sou mwen mwen. A yon nèg li ye? An mwen menm, mwen menm ki ta pral pran w? Ditou cheri. M pa ta, ou pa t ap jwenn mwen. Mwen menm? Pou yon nèg konsa? Ditou cheri. M p ap pran yon nèg konsa. M ap pran yon nèg ki ka ban m valè. Lè l sot travay. Bon, m ap vin a dezyèm pati pou medam yo. M ap vin a dezyèm pati pou medam yo. M pa vle melanje bagay la. M sèlman vin pale ansanm avèk mesye m yo. Mesye yo, bay madanm nou tout valè ke li merite. Fè l santi ke li enpòtan pou nou. Tout kote nou ye, si n ap sòti, nou sipoze sòti ansanm avèk madanm nou. Nou pa ka kite madanm nou lakay. Epitou, yon vrè gason, li dwe gen yon sèl fi. Yon vrè gason dwe gen yon sèl fi. Mesye, nou poko janm fè eksperyans avèk yon sèl fi. Eksperyans pou nou fè avèk yon sèl fi, fòk nou jwenn yon fi ki renmen nou, ki respekte nou. Hein? Yon fi ki respekte nou anpil. Epitou n ap wè kòman yon relasyon, yon sèl fi, yon sèl nèg ap byen mache. Youn gen lanmou pou lòt, youn pa janm derespekte lòt. Hein? Sa vrèman bèl, gen lanmou. Gen lanmou, pa vre? Men poukisa nou pa eseye fè l konsa? Ok, ou gon fi nan men w, fi a maledve, l sesi, wi ou pa kapab ansanm avè l. Sa vle di ou pa t wè l te maledve? Sa ka rive ou pa t wè l te maledve oparavan, lè w vin nan kay ansanm avè l ou wè l maledve. Se pa joure pou w ap joure l. Mete l chita, pale avè l. Si w ka kite sa, just bay vag san pwoblèm. Hein? Mwen renmen nou. Mwen renmen nèg ki gen lanmou lakay li. Ki vrèman charmant. E vre, mwen renmen nèg ki charmant anpil. Paske m charmant anpil mwen menm. Ok? M vrèman charmant e poutèt sa, mwen renmen nèg ki charmant anpil, ki gen anpil lanmou lakay li. M ap vini ansanm avèk dezyèm pati a pou nou kapab plis konnen anpil bagay de mwen menm, kisa m gen lakay mwen, lè m gen mari, tout sa. Ok guys, mesye m yo, mwen pote ti videyo sa pou nou. M panse ke ou menm ki gen madanm ou, lè ou sot travay, ki pa t konn pote anyen pou li, fè l favè, pote yon sirèt pou li, l ap kontante l. L ap renmen l, l ap di w mèsi, l ap adore l. Humm? Yon istwa. Kòm m te kapab di yon istwa, men yon bagay ki reyèl. Yon nèg ki gen madanm li nan kay, epi vwala li gen yon lòt fi deyò. Men lòt fi deyò a pa konn madanm nan, men madanm nan konn fi deyò a. Sa w konnen l fè? L achte flè, li pote bay fi deyò a. Sa vle di madanm nan kay ou a pa merite l? Oh mon Dieu! Mesye, poukisa nou konsa? Poukisa nou aji konsa? Kè m fè m mal, kòmsi lè m wè yon bon ap soufri nan men yon pa bon. Li pa posib. Sa rete m mal anpil, sa rete m tris. E vre wi, l achte flè a, li pote l bay sa deyò a. Madanm li gen deyò a. Madanm nan kay lan, li nan nesesite a, ou just pa ba li l. Men poukisa ou pa ba li l? Hein? W al bay yon lòt ki pa menm konn valè l. Ou konn sa fi deyò a fè? Li fin ba l flè a, kan l vire l jete flè a. Lè l jete flè a, fi a te sou wout la, men li pa t wè yo ansanm. Fi a ki te sou wout la, li jwenn ti flè a, li ranmase l. L al met lakay li. Sa vrèman tris. Men lè l rive lakay li ansanm avèk ti flè a, li mete l sou chifonye l, okèlkon, li mete l nan chanm li. Epi lè nèg la parèt, li wè flè a, li di, O, cheri, kote w jwenn a flè sa a? Li di, A, e pandan m ta prale pi ba, epitou m jwenn flè a bò wout lan, mwen pran l. Nèg la etone. Menm kote a tèt li cho, sa l fè? Li rele lòt fi a, li di, Kot flè m te ba ou a? Li di, O, e flè a wè m te merite, m te jete l. Hein? Poukisa l pa t bay madanm kay la li? E madanm kay la nesesite l. Li bezwen l. Pafwa nou konn gen yon fi nan men nou, mesye. Nou manke lanmou. Nou manke lanmou. Si nou gen yon fi, fi an manke lanmou. Nou menm nou gen plis lanmou, nou gen matirite pou sa. Sa nou fè? Ede l jwenn lanmou an. Se youn ki pou ede lòt. Se ede l jwenn lanmou an. Piga w di, an, entèl pa gen lanmou lakay li, m ap kite l m al pran yon lòt fi ki gen lanmou. Non. Menm jan w genyen an, li menm tou, sa w genyen an, penetre l ansanm avè l pou l kapab vin genyen osi. Humm. Èske nou konprann mesye? Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Mwen swete ke nou bay madanm nou valè, nou bay madanm nou valè, ok? Nou bay madanm nou anpil valè ke li merite nan sosyete a. Bay madanm ou valè pou lòt moun kapab ba l valè, lòt zanmi kapab ba l valè. Y ap wè kòman w ap trete madanm ou. Waw, entèl trete madanm li byen wi menn. Mwen renmen sa anpil. Men, bat pou s on egzanp. Bat pou pa youn, yo di mwen menm, pa gen yon nèg tankou misye ka maltrete m bay sa. Non, li pa posib, li pa fezab, ok mes amours. Mwen renmen nou anpil mesye yo, lè ou gen yon fi nan men w konn kòman pou trete l. E nou menm medam, m ap pote pati pa nou an pou nou nan jou k ap vini yo. Ok, m ap pote pati pa nou an pou nou nan jou k ap vini yo pou nou konnen lè nou gen yon nèg kòman pou nou trete l. Hein, tout fi se fi mesye, bay fi yo valè yo. Menm lè gen ki pa bon vre. Men fi pa janm pa bon non. Aah, fi pa janm pa bon. Pafwa nèg la gen dwa di w ah m pran twòp kou bagay sa yo, m jis poze m. Ok, poze w, men w ap jwenn grenn pa w la kanmenm. Piga w janm dezespere. Paske gen yon bon Bondye rezève pou ou. Ou pa konn kote l ap sòti. Lè w gen yon fi nan men w, piga w maltrete l. Ah, piga w maltrete l. Si papa w te maltrete manman w, ou pa t ap la. Ou pa t ap sou tè a. Sa vle di, konsèy mwen pou nou mesye, lè nou gen yon fi nan men nou, ba li anpil respè. Renmen l, adore l, fè l santi ke se li menm sèl ke ou renmen nan zye w. Tout lòt fi yo, ou pa wè yo. Ou renmen lòt fi yo wi, men e pa tankou madanm ou pou madanm ou pou ap viv nan kay. Sipoze gen lanmou pou tout. Men, madanm pa w la, waw. Fè l santi l ap viv mesye. Paske gen fi ki renmen sa. E gen anpil fi ki merite sa. Èske nou konprann sa m di nou? Gen anpil fi ki merite sa mesye. Valorize madanm nou. Valorize tout medam yo. Fi pa bouzen, fi pa janm bouzen. Ok? Piga nou di fi bouzen, fi pa bouzen, fanm pa bouzen. E manman w, si l pa t pran w nèg, kòman l t ap fè fè w? Mesye, m priye nou an gras. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil nan lanmou Kris la. Ok? Mwen renmen nou anpil nan lanmou Kris la. M swete ke chak kòmantè m ap jwenn, Chak grenn kòmantè m ap jwenn k ap pèmèt mwen jwenn yon bagay diferan ke mwen pa t konnen de mesye yo. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil mesye. Ok, ou menm k ap gade videyo sa, m ap di w ale abòne avèk chanèl Osonn TV 12, ou menm ki ta renmen konnen anpil enfòmasyon sou sante, sou foutbòl, sou konsèy, elatriye, anpil, anpil, anpil bagay w ap jwenn sou chanèl li a. M ap envite w abòne avèk chanèl li a, ou p ap regrèt. Ou menm ki ta renmen swiv tretman pou cheve w, ou menm k ap fè natirèl menm jan avè m timoun, n ap wè m ap mete yon ti videyo nan fen videyo sa, kòman cheve m te ye, èske nou konprann? Kòman l te ye, yo pa kout tèlman non, men yè mwen koupe pwent yo, mwen retire enpe. Ok guys, mwen retire enpe. Ou menm ki ta renmen swiv tretman pou cheve w, abòne avèk chanèl Nathalie Poeti Claude. Ok, w ap jwenn anpil konsèy, anpil tretman pou cheve w, ou menm ki ta fè cheve w natirèl. Ok, nou wè. Ou menm ki ta renmen cheve w natirèl, N ap jwenn anpil tretman pou sa. Pou bò tèt ou ki kale, bon, bò tèt mwen te kale, yo kòmanse fè. Ok guys, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil mesye m yo, m ap tann nou. Timoun, lè nou fin gad videyo sa, pran le tan, le swen pou nou tande l, pataje l, kite yon grenn kòmantè pou mwen k ap satisfè m. Ok, kite yon kòmantè pou mwen, like, pataje l ansanm avèk yon nèg. Ou menm ki gen mari w nan kay, di l vin chita pou nou tande ansanm kòman w dwe trete m, kòman w dwe valorize m, kòman w dwe ban m valè, tout valè m merite. Sitou si fi a gen lanmou lakay li. Li renmen sa. Ba li l. Pa kite l gon lòt panse nan tèt li. Anhan, pafwa nou konn gen yon fi, fi an kite nou, se jan n ap trete l la wi. Nou pa ba l valè, lè l jwenn yon lòt nèg k ap ba l valè. Hein, li oblije di w cheri nou p ap kapab ansanm ankò paske ou pa ban m valè m merite a. Gen fi travay pou sa mesye. Hein, fi an lave, l fè manje, l pase. L ap okipe timoun yo pou ou lè w sot travay. Ou gentan jwenn li penyen timoun yo pou l penyen yo. Hein, li menm ou pa jwenn li nan yon movèz eta. Lè l leve, ou pa jwenn li kòmsi li fè jounen avèk rad li te dòmi an sou li, ou vin sot travay ou jwenn li avè l. Oh cheri m t ap fè travay m te tou kite l sou mwen. Non. Li pa fezab. Bon medam, m ap pote pati pa nou an pou nou k ap vrèman enpòtan. Ret branche, ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, abòne avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè pou nou. Je vous aime beaucoup mes amours. Mwen renmen nou anpil, anpil. I love you, te quiero mucho. Bye, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.